Sa m wè la? Li poko sa dizyèm nan timoun nan gentan konte la. Cheri, sa w wè e pa sa? Kòman sa m wè? Sa w wè e pa sa? Kote sa? Sa m marye m wi. Sa? Ak sa w twonpe m nan? M pa konn li non. Ou pa konn li. Ou serye? Tande, ou avè nèg nan bwa sa se nèg mwen ye. Se marye m ye. Cheri pale non. Mwen konnen, kote mwen konnen tou? Pale avè l. Kote mwen konnen cheri? Pale avè l. Kote w rekonèt mwen? Kote mwen konnen tou? Ou ka wè wi sa w tap peze la wi. Mwen wi! Mwen wi! Mwen Ou te wè nan mwen bouda? Men mwen m te wè. Ba li, medam nou pa ka met ansanm nou pa. Men ou menm. Sa w bezwen nan li dirèkteman? Se nonm mwen li wi. Cheri banm. Kanpe m kanpe la cheri. Li pa gen madanm. Kòman w kanpe la? Ok, fè m parèy mwen yo. Kòm li di kanpe l kanpe la, m pral moutre w prèv. Èske si. Bagay! Nimewo kiyès nimewo sa ye? Kòm pandan l kanpe la li gentan ban mwen li ekri avè m. Ou pral voye mesaj ba ou. Men miche ap mouri, men miche ap mouri. Gade, gade, papa la, gade, gade. Ou serye? Ou serye? M pa rekonèt ou. Ou ap jwenn avè m tande. An ou di kote ou konnen m. Ou di kote Zorat. Ou wè mwen fanm Pòdepè. Ou wè fanm Pòdepè pa janm pa poze nan men nou. Ki fanm Pòdepè sa? Wi fanm Pòdepè m poze. Gade sou Facebook.